Yon moun yo touye moun nan nan rad la menm. Wi. Ou, bon, misye bon, bon, wi, wi, li gen pitye pou ou, wi. Pwofèt Joubert, mèsi. Non, bagay la mande chèz, hein. Se yon pwofèt m renmen anpil, m tande l anpil. Non, bagay la mande chèz, monchè. Non, non, mande chèz. Li mande chèz. Alò, wi. Pastè, m pa konn kanpe nan yon legliz pou m ap temwanye pou kamera sou mwen. Wè, si w wè Bondye pèsiste m pou m di sa m ap di yo la, se paske gen moun li vle sove. Menm atravè YouTube la gen moun li vle sove. Wè gen moun ou wè k ap pale anpil, tande y ap tande sa yo, Bondye ap sove yo. Ou gen payen k ap konvèti, ou mèt kwè sa, gen payen k ap konvèti atravè sa m ap di yo la. Ok, m sèvitè, tande byen. Ok. Lè ou di rad la. Rad yon moun yo pran oubyen souvètman moun nan. Wi. Donk yo pran l, yo tiye moun nan. Ou wè sa yo fè? Yo pa janm pran rad nèf. Se rad ou konn mete deja. Pafwa yo konn mande rad ou pa menm ko lave. Paske swè w. Swè m? Swè w. Swè w wi. Wi. Swè w. Eksplike nou. Lè yo pran rad la, ou mèt swiv sa m di sa ankò, yo pa janm pran rad nèf, se rad ou itilize deja. Pa bliye, depi rad la sou ou, fò n pa jwe, gon alyans ki gentan fèt, gon adaptasyon gentan fèt avèk rad la. Ou la? Swè sa w ap swe a la, se pa yon ti bagay piti li ye. Se yon gwo bagay li ye. Se sa k fè, yon moun ki swe nan yon rad, pa kouri al met, pa al mete l nan solèy. Li p ap bon pou ou. Ou la? Pito w lave rad la, ou mete l nan solèy. Sa se konba espirityèl, sa fè pati konba espirityèl. Wè. Lè yo pran rad la, rad la yo pran, pafwa gen moun yo pran ti, yo pran yon poupe. Poupe yo pran an, epi yo mete rad la. Yo pran moso nan rad la, yo fè fòm yon rad, yo mete sou li. Si se yon fi ou ye, yo pran yon poupe ki gen estil fi. E pandan yo fin mete l, epi pafwa yo mete mouchwa, pafwa yo pran epeng ti tèt yo pike. Ou pa gen moun ki toujou gen pikotman, se pa gen moun e pa natirèl li ye. Gen pikotman ki natirèl, men gen moun se pa natirèl. Ou santi kò ap pike w, se epeng nan. Ou konprann? Se epeng nan, epeng nan, epeng nan. Lè yo pran rad ou a, yo fè senp avè l. Yo fè l senp avè l. Pafwa, gen moun ki konn santi y ap bat li. Menm nan dòmi, menm je klè l santi y ap bat li. Enben se poupe sa yo met rad ou sou li a, y ap bat ou avè l. Ou la? Y ap bat poupe a. Toutotan y ap bat poupe a, ou menm w ap pran baton tou. Ou konprann? E pafwa, gen moun ki konn santi l cho. Ah bon? Toutotan yo pran poupe sa, yo mete l nan yon flam dife. Toutotan dife ap flanbe l, se konsa w santi w ap cho tou. Wi. Se pa pou san rezon ke lòske nou al nan yon antèman nan simetyè nou wè gen poupe ki flanbe, gen poupe ki konn tou nwa. Wi. Se sa k fè mwen m di m pase yon kote m wè w nan pye bwa m p ap kite w, m ap pran w. Non, m ap pran w. Wi. Ou rache sa. M rache l. M ap pran w. Wi. Sa vle di, rad la, yo fè anpil bagay avè l. Pafwa, w ap wè, lè yo pran rad moun nan, gen moun ou wè k ap chèch sou pye. K ap depafini sou pye. Ou konn sa yo fè? Rad la, yo mouye l avèk dlo beny. Mouye yo mouye l ak dlo beny nan, tanzantan yo mete l nan solèy. Toutotan rad la ap chèch, se konsa tou w ap desann. Mezanmi! W ap desann. Men ban m poze yon kesyon. Kiyès ki moutre nèg yo bagay sa a? Ki kote y aprann yo? Espri. Demon k moutre yo? Demon k moutre yo. Demon. Demon. Ban m poze yon lòt kesyon, ou dakò? N ale, pastè. Ou dakò pou m poze yon lòt kesyon? M la pou ou, m la pou pèp la. Kòman fè yn moun ki konn rete konsa moun nan sot tonbe san ke li santi yon men pouse l, li tonbe li pa leve? Ok. Ki fenomèn sa ye? Ok. Paske se pa yon van k pouse moun nan men l santi gon men k pouse l. Èske nou konprann sa m ap di a? Nou konprann sa m ap di an? Èske nou konprann? Gen moun ki santi gon men k pouse l epi kote men an pouse l la, epi sa w tande a la epi. Ok. Pa bliye, espri a li envizib. Moun ki ka wè l se moun ki gen Bondye anndan l ki ka wè l. Lè w wè moun nan tonbe, se yon espri yo voye k pouse l. E m pral di yon bagay ki fò la, pastè. Ou wè demon? Demon pa abite anndan moun. Demon pran lespri w, li gen kontwòl li. Li tankou, li gen yon rimòt nan men l. Lè w ap fè sa w ap fè a, e pa demon k antre anndan w pou fè l. Men se sa li itilize lespri w paske l gentan gen kontwòl lespri w. E sa k fè lè sèvitè ap batay yo di, m rale demon an. Sètènman, kilè demon an vini? Se lè w rale demon an l tonbe. Lè w rale l, sèvitè a di, m rale demon ki patwone vou la, se pou l sot tonbe. Li tonbe. Men demon pa chita anndan moun. Ok. Lè moun nan tonbe a, se yon espri yo voye k pouse l. Ou la, se yon espri. E sa k fè, gen de tansyon moun fè l pa natirèl. Li pa natirèl. Ban m di w yon bagay, kòman fè lè moun nan fè tansyon l tonbe, ou pa ka leve l? Di m non. Wi, pou ki rezon ou di pa leve moun nan? Poukisa ou di ou pa leve l? Sa k fè sa? Hein? Ki rapò yon moun ki tonbe tansyon pou leve l? M ta renmen doktè yo di m ki rapò k genyen avèk sa. Mwen m ta renmen yon moun ki gen tansyon la, antanke òm de Dye l tonbe, mwen menm m ap leve l, m ap wè si l ap kokobe. Ou la? W ap leve l wi. M ap leve l. Pou m wè si l ap kokobe. Ki rapò yon moun ki tonbe tansyon genyen lè m leve l pou l ta kokobe? Paske se yon demon k fè sa. Se yon demon li ye, demon. Se yon demon li ye. Sa vle di espri paralitik la, li pase pa nan tansyon. Ou wè tout moun fè tansyon. Pa gen moun ki pa fè tansyon. Sa l natirèl. Men lè w wè moun nan tonbe a, ou wè l kokobe a, non, li pa senp. Non, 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 non. Li pa senp. Li pa senp. M ta renmen, gen moun la wè, plizyè moun lakay ou k tonbe tansyon, yo leve yo. Èske w wè yo gen yon bagay? Hein? Men se demon an menm, demon an, espri paralitik la. Li te bezwen paralize moun nan, li pa konn sa pou l fè. Men li jwenn tansyon an, li pase. Li pase pa li. Li pase pa li. Li eksite tansyon an, l fè w tonbe. Epi sa w tande a la, depi w manyen moun nan, sa w tande a, li gentan kokobe lontan. Ou la? Men. Bon, ok. Ban m poze yon kesyon. Ban m poze yon kesyon. Ou etidye sa ki rele demo, alò demonoloji, pa vre? Wi, m Ou etidye sa, pa vre? Demonoloji, ou etidye sa. M gen liv nan, m ekri sou sa. Ou gen liv ou ekri sou sa? Wi. Ok. Ok, demonoloji. Ok. Donk, tande byen. Eksplike m pou ki rezon gen pastè ki pa kwè nan chase demon. Ok. Rezon an kisa l ye? Mwen menm, gon bagay m toujou di, tout lidè ki pa kwè nan chase demon, ou gon pàn. Kòman? Ou gon pàn. Ou gon pàn? Wi. Sa k fè sa? 1, ou gen pàn Bondye. 2, se nèg ki gen koub. Kòman? Se nèg ki gen koub. Yo gen gwoup? Koub. Koup. Le jou ou yo ta vin chase demon, demon ap kenbe kòlèt yo. Paske yo pa dwat. Oh. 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 Wi. Oh. Reyalite. Non men, tande byen, ban m di w paske eksperyans yo donk ou fè yo.